Bondye m nan beni w. Ouvri Bib ou ansanm avèk nou, se nan Filipyen chapit 2. Se la nou pral di sa Bondye di pou nou di. Epi pou nou pase nan sèvis Sentsèn, epi voye ou ale à la gloire de Dieu. N ap raple w ke nan legliz evanjelik Betèl, ou vin bay Bondye glwa, lonè ke li menm sèl merite. Nou remèsye le Senyè pou sa. Philippiens chapitre 2, e n ap li à partir du verset premier. Se la nou pral medite. Si donc il y a quelque consolation en Christ, s'il y a quelque soulagement dans la charité, s'il y a quelque d'union d'esprit, s'il y a quelque compassion, quelque miséricorde, rendez ma joie parfaite, ayant un même sentiment, un même amour, une même âme, une même pensée. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-mêmes. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Parole du Seigneur. Maten an, mwen vle rafrechi lespri ou. Nou vle mete ou devan fèt akonpli pa rapò avèk pozisyon w nan Bondye. Nou vle mete ou nan yon sitiyasyon pou w gade tèt ou, pou gade lavi w pa rapò avèk Dye, pa rapò a Kris. M pa konnen si anpil nan nou, nou te wè nouvèl sa a. E petèt si w al sou YouTube, m pa konn si w al chache, si w al nan TikTok, nan Facebook, m pa konn si w al chache. Men fè si w al chèche yon bagay ki ka ede w. Fè si w al chèche yon bagay ki ka nouri nanm ou. Fè si w al chèche yon bagay ke w ka tire yon benefis ladan l. Paske lè n ap viv kounye a, tan ke n ap viv kounye a, se pa yon tan griyen dan li ye. Se yon tan ki trè serye. M ap gade l'homme de Dieu T.D. Jakes pandan ke l sou chè, mikwo nan men l, li pral preche. Epi pandan misye kanpe li pral preche, epi yo gade misye fè yon silans. E sèvitè a, li sanse pèdi konesans. Yo kouri avè l lopital. Men jiskaprezan, yo di sante li stab. E m t ap gade l k ap pale, k ap remèsye limanite k t ap lapriyè pou li, epi l di, m pa pè pou mwen mouri. Youn nan bagay ke m ap di w, mè byeneme, Vi ke w genyen w ap viv jodi a, viv li byen. Paske w ka rive nan yon kafou de non retour. E kafou sa ou p ap konnen kisa pou w fè si w pa nan Bondye. E tout moun k ap swiv Bondye, k ap swiv Jezikri gon yon jan pou ye. Gon yon jan pou yo wè nan ou. Ou se yon sèvitè de Dye, ou se yon sèvant de Dye. Gon yon jan pou lè yo gade w, lè yo wè w pou yo di sètènman li sanble ak Jezi vre. Souvan fwa nou chante kantik yo men gen de kantik menm lè moun ta chante l men ou menm ou pa ta dwe chante l. M pral esplike rezon. Yon kantik ki di sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m. Wi m vle sanble Jezi. Si w pa sensè nan kantik sa w pa ka chante l. Si w pa onèt, si w pa gen yon vrè dezi pou sanble Jezi, ou p ap kapab chante kantik sa. E se sa k fè, mes bien-aimés, lè lemonn gade nou, lè yo di sa nou ye a, se de bagay diferan. Se pa tag ke w met nan machin ou ki gen non Jezi k ap fè w konnen w se kretyen. Se pa pannkat ke w mete nan machin ou k ap fè w konnen, k ap fè moun konnen ke w se kretyen. Men se jan w ap viv lavi w. Se jan w konpòte w. Se jan lè yo gade w èske yo wè Kris nan ou. Yo rakonte istwa gon mesye, se yon bèl machin. Epi dèyè machin nan, misye make Jesus is Lord. Epi gon moun ki kwaze pandan misye ap kouri, gon moun ki kwaze devan. Epi gon polisye ki te tou prè a, epi moun nan kwaze devan misye. Misye tèlman estomake, misye tèlman nève. Misye tèlman kòmanse ap di koze. Machin nan ale, misye pouswiv machin nan, misye ap di koze. E polis la ki t ap swiv sèn nan, polis la kanpe misye. Epi lè l kanpe misye, polis la di, bon, nou arete w. Lè misye rive nan komisarya, poze kesyon, Poukisa yo arete l? Polis la di bon, youn nan bagay ke nou wè dèyè machin nan nou wè w mete Jesus is Lord. Men sa m wè w sot fè la a, m gen enpresyon se yon moun ki vòlè machin yon moun. E sa k fè m oblije arete w. Ou pa konprann non? Paske sa w met nan machin avèk sa m wè w sot fè la a, se de bagay ki konplètman diferan. M panse se yon moun ki vòlè yon machin. Paske sa w ap montre a la a, e pa montre sa w ye. Ou konnen anpil nan nou, nou menm jan avèk mesye sa? Sa nou di, e pa sa nou fè. E m pral konprann ke Pòl k ap egzòte lè kretyen de Filip pou l di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. M pa konn si w konn tande pawòl sa, tel père, tel fils, telle mère, telle fille. Ou sanble papa w, menm pitit papa w yo. Lè yo di se pitit papa w ye, sa vle di yo gen trè karakteristik de papa k nan pitit la. Menm mès, menm jan yo pale, menm jan yo aji. Ou menm se pitit manman w. Lè yo di se pitit manman w, y ap konpare jan manman w ye avèk jan ke w ye. Yo di tout sa manman w genyen, ou genyen l. Sa vle di ke w se pitit manman w oubyen w se pitit papa w. Donk si mwen se pitit Bondye, konbyen a pli fòt rezon pou yo pa wè m sanble ak Kris? Piske m se pitit Bondye, konbyen a pli fòt rezon pou yo pa wè les traits caractéristiques de Christ nan mwen? Men byeneme, pa gen fake levanjil. Sa w ye a l ap parèt kanmenm. Tôt ou tard. Kèlkeswa w vire ou pa vire, sa w ye a l ap parèt kanmenm. Ou pa bezwen sonnen klewon pou yo di ke w se kretyen. Depi yo rive yon kote, sètènman y ap di, jan m wè mesye sa a, jan m wè madanm sa a, li se yon sèvitè, yon sèvant de Dye. Oubyen diferan. M pa konn si w fè eksperyans sa. Tout kote m pase, m pa menm bezwen di kiyès mwen ye. Moun gentan kalifye ke w se yon pastè. San m pa di moun kiyès ke m ye. Ou konn pou ki rezon? Paske lè yo gade m, yo wè m diferan. M pap di sa pou m vante tèt mwen. Men sa m ye a, fò yo wè l. E Pòl di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Donk, pou m sanble Jezi, fò m gen santiman ki te nan li. E lè m ap gade tèks sa, gen twa santiman ke Kris te degaje. E se twa santiman sa yo ke Pòl l ap egzòte les chrétiens de Philippe, e se twa santiman la ke l ap egzòte avèk legliz Betèl pou n kapab sanble Jezi tout bon. Gade tèks sa avèk nou. Vèsè 5, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu. Mais il s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme, il s'est humilié lui-même. Premye santiman ke w dwe genyen kòm sèvitè, kòm sèvant de Dieu, se yon santiman d'humilité. Être humble vle di kisa? Être humble, li gon sinifikasyon pou lèzòm e li gon sinifikasyon pou Dye. Lè yo di w humble, ou se yon moun ki dou. Se yon moun ki p ap nan kont a moun. E sa yo toujou di, e pa vre? Lè w humble, ou se yon moun ki dou, se yon moun ki gen modesti. Men Bib lan defini l'humilité kòm pa sèlman la douceur, pa sèlman kòm la modestie, men le renoncement de soi. E Pòl ap esplike sa wi, men byeneme, lè l ap pale de imilite, li di, Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. M pa wè tèt mwen, men m wè lòt moun. Se pa mwen sèlman ki gen pèsonalite, karaktè, men lòt moun nan gen pèsonalite, gen lòt li gen karaktè. Pòl di, se pou nou konsidere l'intérêt des autres. E l pral esplike osi dans le verset 3, li di, L'humilité vous fasse regarder les autres comme au-dessus de vous-même. Yon moun k ap mache dans l'humilité, se yon moun ki wè moun au-dessus de li. Et l'exemple de Jésus-Christ en tant que Dieu, li parmi les disciples, li pa montre l ke l se Dye k ap viv nan mitan yo, men li manje avèk yo, li viv avèk yo, li fonksyone avèk yo, etandike li se Dye. Li lèse twòn li, li lèse glwa li pou l desann sou latè, li pran fòm lòm pou vin rachte mwen menm ansanm ak ou. Quelle humilité! E imilite Kris lan, li montre ke li pa egal a Dye pandan ke l se Dye. Dans le verset 6, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu. Mais il s'est dépouillé lui-même. En d'autres termes, chapo wayal la, chapo Dye a, byenke l se Dye, byenke l se wa, men l mete l nan pozisyon de sèvitè. Dans le royaume des hommes, yo di moun ki pli gran se moun ki ap sèvi a. Au point tel, lèzòm tèlman vle moun sèvi l, y ap rakonte m gon predikatè, lèske l pral preche, gon moun ki pot Bib la vin depoze l sou chè a pou li. E lè l fin preche, li vire epi lòt moun nan vin pran Bib la, l ale avè l pou li. L'humilité, li fè w gade moun odesi de ou. E Bib pa m nan pral fè m konprann, tout moun ki bese yo, zye l ap leve. E tout moun ki leve yo, l ap desann. Donk, lè w ap viv dan limilite, ou pa wè tèt ou sèlman, men w wè lòt moun. Lè w ap viv dan limilite, ou pa gade konesans ke w genyen pou w imilye yon moun. Lè w ap viv dan limilite, ou pa gade degre de posiblite ekonomik ou pou w imilye yon moun. Lè w ap viv dan limilite, ou gen konpasyon, ou gen mizerikòd. Se vre ke gen anpil moun ki twonpe pa rapò avèk sa moun aparans lèzòm. Yon mesye parèt nan yon mezon vwati, li vin achte yon vwati. Men rad ki sou li a, avèk kalite vwati ki vann anndan mezon an, li pa sanble misye. E misye se yon bilyonè. Lè misye rantre, tout anplwaye ki anndan etone, y ap mande kisa misye, èske se pèdi misye pèdi? Paske la a pa fèt pou li. Manadjè a pwoche misye, manadjè a di misye, bon, nou te ka ede w jodi a, men tounen yon lòt lè, paske nou bizi. Yo pa konnen si misye se yon milyonè, yon bilyonè. Men gon ti piti ki di misye, menm lè w wè yo ta fè aparans ke w pa sanble avèk vwati sa yo, li gen dwa pa sa. Petèt yon jou w ka vin achte yon vwati kanmenm. Misye deplase, l kite showroom nan, l rantre lakay li, epi l fè kout telefòn, epi li di m ap achte konpayi an. O bou de 2 semèn ou 3 semèn misye achte konpayi. Lè misye parèt nan konpayi an epi manadjè a vini li di misye well m pa kwè nou gen tan jodi a ankò. Misye di yes wap gen tan. Paske I am the owner of this company. Men imilite li pa fè l prezante tèt li kòm yon bilyonè, kòm yon moun ki te ka achte yon konpayi. Men l vini pou l fè tèt li plezi. Men byeneme, se pa vante tèt ou k ap fè w konn kiyès ou ye. Se pa montre sa w ye a k ap fè w konnen kisa w ye. Dayè, pito moun chache dekouvri kiyès ke w ye olye ke se ou menm ki ekspoze tèt ou pou di m kijan w ye. E se trè enpòtan. E w ap wè moun ki enb lan, li pa janm vante tèt li. E m renmen otè a chante pou l di, M pa gen dwa vante tèt mwen pou anyen bon k ap fèt nan mwen, men se gras ou sèl k ap fè l. Alò tout sa w ye nan vi w, se gras Bondye. Ou gen konesans, se gras Bondye. Ou gen posiblite ekonomik, se gras Bondye. Ou ka mete yon vès chak jou, se gras Bondye. Ou ka atenn inivèsite, ou ka yon doktè, ou kapab yon mastè, ou kapab whatever nan kèlkeswa domèn nan, se gras. Se yon favè. Men m pa ka imilye moun. E youn nan egzanp dimilite ke Jezi bay, lòske misye chita avèk disip yo nan sou tab la, epi misye leve, epi l pran, li pran, li pran sevyèt li, epi l pral lave pye disip yo. Pyè di, Mèt, ou menm k ap vin lave pye m? Non, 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 non. Ou pa ka fè yon bagay konsa. E dayè, m p ap kite w lave pye m. Jezi di Pyè, Si w pa kite m lave pye w, ou p ap ka disip mwen. Paske nan wayòm nan, moun ki pli gran, se moun ki konpòte l kòm sèvitè. Men byeneme, si w vle gran lakay Bondye, mete w piti. Si w vle Kris leve w, mete w tou piti. Pa vante tèt ou. Pito se moun ki idantifye w olye pou al fè gran gòj. Limilite se pa aparans. Imilite gon jan lè w ap viv li. Se moun k ap dekouvri kiyès ke w ye. Dezyèm santiman ke Jezikri te gen lakay li ke mwen avè w bezwen imite, se pa sèlman yon santiman dimilite, yon santiman de sèvitè, kote l depouye li pran fòm de sèvitè an deveni sanblab ozòm. Yon dezyèm santiman se yon santiman dobeyisans. Dans le verset 8, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Il était obéissant. Li soumèt anba la volonte de son Père. Li fè la volonte de Dieu. E lòske Jezikri nan konvèsasyon avèk mesye yo, li di, Mesye, m pa vin fè volonte pa m, men m vin fè volonte Papa m ki nan syèl la. Li obeyi aux commandes de son maître. Li obeyi aux commandes de son père. Puisque sa mission, se vin mouri sou lakwa pou le pardon de nos péchés. M ap gade Jezi ki nan jaden de Jestemane. Li di, Pè, si se volonte w ke koup sa elwanye de mwen menm, toutlèfwa se pa volonte pa m, men se volonte pa w ki pou fèt. Li obeyi jiska lamò de la kwa. Menm lè mesye yo maltrete l, yo enjirye l, menm lè yo ba l souflèt, menm lè yo kloure l, menm lè yo fè tout kalite bagay, li di, Pè, padone-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Li obeyisan jiska lamò e jiska lamò de la kwa. E Jezi pran yon mò honte. E tip de mò sa yo se moun ki revòlte kont le gouvernement. Ce sont des malfaiteurs, des brigands, des hommes qui révoltés, ki an konspirasyon kont le gouvernement. Men Jezi pa merite mò sa. Men l aksepte pran lakwa pou mwen avèk ou, paske l te dwe rete dan lobeyisans. Imilite mache avèk obeyisans. Sa vle di ke lè yon moun enb, inevitableman, l ap se yon moun ki obeyisan. Men byeneme, Bondye pa ka beni w nan nivo ke w ye a, ou twò wo. Ou twò sikwa. Ou twò panse w kichòy. Ou twò panse w pa kamarad moun. Ou pa pran lwa nan men pèsonn. Ou pa pran prensip nan men pèsonn. Si w se disip de Jezikri, fò w gen yon santiman dobeyisans lakay ou. Lè w vin nan yon sèvis, sèvis la gen yon pwotokòl, tout moun bezwen respekte pwotokòl la. Pwotokòl la pa pou yon kategori moun, epi l pa pou yon kategori moun. Gen moun ki konpòte kòm belijeran legliz. Ou mèt di yo kanpe, yo pap kanpe. Di yo met ajenou, yo pap met ajenou. Di yo chante, yo pap chante. Yo vin gade w nan je. Men kisa w vin fè menm? Se home. Si se rad ke w genyen pou fè moun wè, gen plizyè kote w ka ale. Men la a fò w ka pran lòd. La a fò yo ka di w chita. La a yo fò ka di w kanpe. La a yo fò yo ka di w sa pa fèt konsa. Ou dwe obeyisan. Ou bezwen konprann ke gen des hommes et des femmes ke Dye li aple dans le ministère pou dirije le ministère, ou bezwen koube, ou bezwen soumèt, ou bezwen obeyisan. E m pral esplike w yon bagay mes bien-aimés. Depi w wè gon moun ou wè l rebèl nan legliz, ou mèt konnen lakay li li se yon gwo belijeran. Li pa respekte ni madanm, li pa respekte ni mari. Li pa respekte papa, li pa respekte manman. Paske si lakay la te gon imilite, lakay la te gon lòd yerachik li te respekte, li t ap konprann lè l vin lakay Bondye gon jan pou l konpòte l. Ou konnen sa k fè m mal, se lakay Bondye nou ka fè sa nou vle. Lakay Bondye, nou ka fè sa nou vle. Depi nou rantre nan travay, yo di, yo mete yon siy, pa gen telefòn. Epi nou pran telefòn nou mete l nan valiz. Men legliz la, depi n ap rantre nou wè si n pa gen telefòn, se pou n fè wè ke n gen telefòn. Usher pa ka pale ak nou. Les membres d'accueil pa ka pale ak nou. Paske nou twò wo. Men kòman fè beni menm? Kòman fè wè la gloire de Dieu? Konn youn nan bagay ke ki fèm mal se paske mwen wè ke nou obeyi avèk bòs travay yo pi byen ke nou obeyi ak Bondye. This is a shame. Nou obeyi avèk yon bòs travay pi byen ke nou obeyi ak Bondye. Sou pretèks ke se la chèk nou soti. Men kon sa Bondye fè nan vi w yo menm. Yon vi obeyisans se yon vi disipline. Yon vi obeyisans se yon vi k ap swiv Dye alalèt, ki sansib lè Bondye pale, li aji selon sa pawòl Bondye di. E mè byeneme, youn nan bagay ke Bondye mete nan mwen, m di l mèsi. M pa kè m blese w. M pa kè w ka pa kontan depi m fè kè Bondye m nan kontan. Pito m deranje kè w m pa deranje kè Bondye. Paske Bondye gon w jan l ye. Lè l di qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à lion son lieu saint? E sa l di, Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Gade sa l di wi, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Si w vle beni fòk ou obeyisan. Abraham te obeyi à la voix de Dieu e Dye te beni l. Gade tout sèvitè ke Bondye leve an dignite yo pou wè. Se yon vi d'humilité, se yon vi d'obéissance. Jezi obeyi à son Père jusqu'à la mort de la croix. Menm lè yo imilye l, menm lè yo enjirye l, menm lè yo sape l, men l rete dans l'obéissance à son Père. Gen anpil moun ki pa vle ret legliz paske yo pap viv yon vi dobeyisans. Yo bezwen pote tout bagay an debanda. Tout moun fè sa w vle. E si w ta nan yon legliz, ou wè pastè a kite kite w fè sa w vle, si w ta entelijan, se retire pou w ta retire kò w. Paske w nan wout lanfè. Ou nan wout lanfè. Fò gon kote k ap kadre w. Fò gon kote k ap di w non, tip de vi sa, li pa selon Bondye. Fò gon kote k ap di w jan w ap konpòte w la la, li pa selon la volonté de Dieu. Pa tout moun ap chèche mwayen al kache nan legliz amerikèn. Sa yo di legliz ayisyèn, moun ap antre nan vi prive moun. Se pa nan vi prive w yo antre, se pawòl la. Wi, y ap jije. Bon, m pral eksplike w. Bon, si w jije tèt ou deja. Yo p ap jije w. Depi w jije tèt ou, yo p ap jije w non. E pa vre, mè byeneme? Dayè, se pa moun ki jije w, se pawòl la ki jije w. Ou pa ka di m ou se omoseksyèl epi w di moun ap jije w paske w se omoseksyèl. Bib la di m se yon fanm, yon gason. E pa mwen ki jije w, se Bib la ki jije w. Klè, se sa, mè byeneme. Alò, w ap mennen yon vi de pwostitisyon, epi w di mwen w ap jije m sou aparans mwen, pou sa m mete a, men ekoute, men w parèt kòm yon pwostitiye. Se pa jije yo jije w. Se ou ki gentan jije tèt ou. Labib gentan jije tèt ou, gentan wè w. An moun sa yo ap antre nan bagay moun, y ap jije moun, pawòl la k jije w. Se pa legliz ayisyèn ki jije w. Legliz ayisyèn toujou ap gade sa w mete, toujou ap, non, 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 non. Bondye di lè w ap vin lakay li, gon jan pou, gon konpòteman pou gen. Gon abiman, gen abiman, se abiman klèb li ye. Gen abiman, se abiman klèb li ye. Ou pa ka vin nan yon legliz kote tout tete w deyò, tout janm ou deyò. Mwen gon sè k ap ranje kò sa yo. Non, ou pa vin nan klèb. Men fòk gon moun ki pale avè w. Si w se yon etranje, n ap pase men nan tèt ou, ou konprann, n ap akeyi w, men si se manb legliz la ke w ye, nou oblije tape w. Hein, nou oblije tape w paske ou konnen. Men byeneme, fò nou gen yon santiman dobeyisans. Dieu a établi. M pral di w yon bagay. Nou pè polis plis ke Bondye. M pa konn si w konn imajine w w ap kondwi yon machin epi gen yon polis dèyè w la, menm lè w konnen w dwat, ou onèt, tout bagay oke, ou konprann, tag ou anfòm, ou konprann, registration ou anfòm, lisans ou anfòm. Pa lefètke polis la dèyè w sèlman ou toumante. Si w wè polis la ap kontinye dèyè w, sa misye gen la? Pa pase dèyè m nan l rete. Ou konn pou ki rezon? Paske li se yon otorite. Depi w wè l la, ou gentan konnen si gon bagay ki pa kòrèk, l ap kadre w. M pa konn si w konn moun ki fè eksperyans sa. Polis dèyè w, epi w santi, ou konprann, sa misye bezwen dèyè m nan la. Gade, l ap gade kisa m gen wi. Konn jan n pè lèzòm, si n te pè, si n te gen krent pou Bondye konsa mesye, o nou ta beni anpil wi. Twazyèm santiman pou n fini, se yon santiman de sakrifis. Jezi sakrifye l pou l ba w lavi. Li sakrifye l li menm. Sa w pa t ka fè, li fè l. La mort de la croix. Se te mò ki te pi onte. E se sèl tip de mò sa a ki te ka satisfè les exigences divines. Mwen ta dwe kloure sou lakwa. Jezi, li fè sakrifis la pou mwen. Li fè sakrifis la. Nan plas mwen ki ta dwe mouri. Li fè sakrifis la nan plas mwen. Jodi a, moun pa vle fè sakrifis lakay Bondye. Moun pa vle angaje ak Bondye. Moun pa vle fè sakrifis nan travay Bondye, nan sèvis Bondye. Nou mezire Bondye nan goblè. Nou mezire Bondye nan pòch. Nou mezire Bondye menm nan tan nou. Nou mezire Bondye nan tout bagay. Men laissez-moi vous dire une chose. Psaume 24 fè m konprann, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sa vle di, lè m ap sèvi Bondye, fò m sèvi l avèk yon espri de sakrifis. M ap sakrifye chè m pou m pa dezapwente Bondye. M pa ka livre kò m selon konvwatiz lachè, konvwatiz dè zye, men se pou m konnen, se pou m kenbe kò m di. M s on jèn gason, m s on jèn fi, m konnen m pa ka lage kò m nan fònikasyon, m pa ka nan sèks avan le maryaj. Fò m kenbe kò m di. M pa gen mari, m s on single mother. Se pou m kenbe kò m di. Fò tip de vi ke m ap mennen an, fò m dakò fè yon sakrifis sou vi m dabò. E fò m fè sakrifis pou le travail de Dieu. Konnen jodi a, si yo ta di nou, monchè, tèl kote la, gon boutèy y ap vann la, boutèy sa a, li gen 101 maladi l trete. Men se lòm egare. Pou yon boutèy trete 101 maladi. Come on guys. Sa vle di pa t dwe gen lopital sou latè non. Paske boutèy sa sèlman depi w pran l 101 maladi trete. P ap gen operasyon, p ap gen maladi nan zye, p ap gen maladi renal, p ap gen sida, p ap gen kansè. Sa vle di l geri 101 maladi. Epi nou fou. Nou voye lajan tout kote. Men pou n kontribye lakay Bondye, se mizè. Pa gen moun ki vle fè sakrifis kay Bondye. Ah, legliz sa, monchè, pa gen son, moun yo, yon seri de vye mikwo. Men li p ap koute w anyen non pou achte yon mikwo pou legliz la. Ah, legliz sa, mwen moun sa yo, gon seri de videyo ke y ap poste, moun sa yo tèt anba. Men achte yon kamera bay legliz la. Ah, legliz sa, m wè gon vye ti kibòd ladan, ti kibòd sa, son ti kibòd ane 1920. Achte yon kibòd. Men chèz sa yo se chèz, mwen menm, tip de rad ke m mete a m pa ka janmen achte. Fè legliz la yon don. Fò n aprann fè sakrifis kay Bondye. E m ap fini la pou m di w sa. Si w pa dakò fè sakrifis pou Bondye, gen bagay ke w p ap benefisye lakay Bondye. Se senp ke sa. Ou ka sove, se vre. Gon diferans ant l'amour de Dieu et la faveur de Dieu. On lè m a preche sou sa. La faveur de Dieu, c'est une autre affaire. E pou jwenn favè Bondye, fò dakò fè sakrifis. Fò m dakò pou m sèvi Bondye byen. Fò m dakò pou m fè Bondye plezi. Gade lavi w. Èske w gen santiman ke Kris te gen nan li? Yon santiman dimilite, yon santiman dobeyisans, yon santiman de sakrifis. Pòl te egzòte les chrétiens de Philippe pou l di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus. Èske w sanble Jezi? Èske lè w gade lòt moun, ou panse w siperyè, opwen tèl w ap bese moun, w ap desann, w ap devalorize moun? Ou pa vle obeyi menm a mari w, menm a madanm ou, menm a papa w ak manman w. Ou pa vle obeyi o chèf, ou pa vle obeyi o lidè. Ou pa vle fè okenn sakrifis. Vi w enpòtan pou Bondye. Sa fè ke Kris, pa la bouch de Pòl, l ap egzòte w. E Pòl prete bouch mwen, Kris prete bouch mwen maten an pou l di w, si w vle swiv mwen tout bon, se pou sanble m. Ou pral nan lasèn nan. Ou pral mete men w nan plato a. Pou pran ven an, pou pran pen an, ki se senbòl kò de Kris, san de Kris. Èske w sanble Jezi? Bese tèt ou. Fè yon egzamen. Fè yon mea culpa. Senyè, m te twò wo. M vle desann mwen maten an. Senyè, m fè tèt a tèt avèk ou vre. M pa obeyi jan m ta dwe obeyi. M mande w padon. Senyè, m pa angaje m vre. M pa gen yon espri de sakrifis lakay mwen vre. Tout sa m genyen se pou tèt mwen. Menm nan sèvis, m pa vle fè sakrifis. Epi w konsyan. Senyè, maten an nou vin devan w. Le grand Dieu de l'univers. Ou menm ki gen tout pouvwa. Le réparateur des brèches. Senyè, nou vle sanble w. Menm santiman ki te nan ou lè w te sou latè. Nou vle gen menm santiman sa. Yon santiman dimilite k ap fè nou gade lòt moun siperyè a nou. E ki pral ban nou lanmou, lamizerikòd, konpasyon pou les faibles. Ban nou yon santiman de sèvitè, paske lè nou enb, n ap aprann sèvi lòt moun. Nou p ap wè tèt nou sèlman, men n ap wè lòt moun. Senyè, fè nou obeyisan a ta parole. Ban nou kè, Seigneur Dieu, ki dakò pou nou swiv ou nètale, kèlkeswa les circonstances de la vie. Ede nou a fè sakrifis pou n gade kò nou pwòp e pou n fè sakrifis, angaje n nan travay ou.